Yo menm, pou nèg yo lave tèt yo, pa rapò nèg yo tèlman konnen ke y ap voye kaka anlè nan Kenskòf, on kote pou nèg yo fè operasyon, nèg yo pa janm fè operasyon. Polisye ap viktim, yo pa janm fè anyen. Pou yo lave tèt yo, epi yo deresponsabilize yo. E ke yo vin lage chay sou ajan. E pou tande, se te nou 6 Polifront, gen youn nan nèg yo k mouri, gen 3 nèg ki pran bal, youn ki pran bal nan kou, sa k pran bal nan vant, sa k pran bal nan ponyèt. Ou konn sa m di w lan? Alò, pou Bondye fè n gras sa menm, mete n deyò, nou pa viktim yon tèl sitiyasyon. Wi, nèg yo fè w konnen ke se a fanm. Men, bon, pa rapò a sa k pase a, sa vin fè m konprann lapolis pi byen. Bagay la se kisa l ye? Nou te o nonb de 6 ki monte Kenskòf al fè relèv vandredi an. Nou rive nan espas inè, n al fè relèv avèk nèg yo te anlè a. Men, vandredi sa, anlè a stil konn toujou fè bouya. Men bouya sa te tèlman, tèlman anraje. M kapab di w, ou kapab kanpe yon moun mèt a 3, 4 mèt ou, ou pa ka byen wè l. Se lè moun nan prèske rive kò a kò avè w, w ap vin gen kontwòl li. Kisa? Nou te o nonb de 6 anlè a kòm Polifront, epi Boyd te 4 nan espas la. Bri te la, men kou l fon lè, bri desann, bri al kenbe yon lòt pwen. Se kisa l ye? Nan espas kote machin nan ye a, se nan espas ki gen wotè l ye. Men gen kay, bagay sa yo ke nou konn itilize pou n pran abri. Se kisa? Nou 6 Polifront lan, gen 4 nèg ki rete nan espas kote machin nan. Men gen yon kay ki pi ba. Ki ka, m kapab di, ki ka nenpòt 4, 5, 6 mèt de espas kot nèg yo ye a. Se te mwen menm avèk yon 33 zyèm. Men kay la, li gen 2 fenèt ki domine nan yon lokalite ki rele Gode, nan yon espas. Donk, se la ke blende yo ye, se nan yon espas tou, Gode a, nèg yo nan yon tèt mòn. Donk, se kay sa nou konn itilize. Mwen menm, se kay sa nou 2 polisye konn itilize e ke ki gen 2 fenèt ladan l ki domine espas Gode a. E aprè, lòt 4 polisye yo avèk Boyd, yo menm, yo anlè nan espas kote machin nan, y ap domine yon espas ki gen yon ravin kote nèg yo ka kontoune nou. Men vi avèk brouya ki te tèlman anraje, sa k gen? Se nan lè 11 è e ke mwen menm avèk polisye 33 zyèm nan, nou ap domine espas ki bay sou gode a nan kay la, epi nèg yo menm yo anlè a. Se kisa k pase? Nèg yo vin, bandi yo vin kontoune nèg yo nan espas kote machin yo ye a, ki se yon ravin. Donk, ki fè ke nèg yo vin sibi atak la. E se lè bandi yo vin rive sou nèg yo, e rive nèg yo rive, nèg yo te anpil, rive nèg yo rive, gade, se kout bal, se kout bal ki voye. Pandan mwen menm avèk 33 zyèm nan ki nan kay la, k ap kontwole fenèt ki bay sou gode a, epi nou tande se kout bal, se kout bal k ap tonbe, epi nèg yo ap fè echanj. Lefèt ke pandan nou andedan kay la, nou di kèt, a, nou pa ka kouri soti konsa non. Paske nèg yo gentan envesti tout espas la, sa e nèg yo ki anlè a k ap frape ansanm a nèg yo la. Epi, lè ke nou pral tante soti, epi nou tande nèg yo ki deyò a, ki kapab avèk yon 2, 3 mèt de kay la. Nou di kèt, 33 zyèm nan, nou poko ka soti konsa, fò n gen kontwòl deyò a. Si n soti nan ouvè pòt la sèlman, nèg yo ap anvayi nou. Depi gon pòt ouvè e ke nèg yo ap anvayi nou. Se kisa n fè? Finalman, nou vin tante pou n soti. Lè n soti, nou jwe kwen, nou vin monte nan espas kote lòt polisye yo ye a. Lè n monte, sa vle di nèg yo gentan asyeje tout espas la nèt. Lè n monte, n al pantan sou nèg yo ki gentan ap met dife nan machin yo. Sepandan, lòt polisye yo, sa, polisye ki gentan pran bal, polisye ki egare, gentan dezangaje. Epi nou menm, lè n vin monte, n al pantan sou nèg yo, m di, ti jèn, men nèg yo, chans pou nou, nèg yo pa gentan gen kontwòl nou. Epi nou tou repliye a ti jèn nan. Nou di, a, lefèt ke nèg yo gentan gen kontwòl tout espas la, nèg yo anpil, kisa pou n fè nou menm pou nou sove vi nou? M di, yon sèl fason pou n sove vi nou, frè m, pou n dezangaje. E pou n dezangaje, lefèt ke nèg yo gentan asyeje tout espas la, nèg yo gentan kontwole tout espas la, pou n dezangaje, se inifòm pou nou retire sou nou, epi pou n tire materyèl. Kisa nou fè? Nou retire, mwen menm ak ti jèn nan, nou retire inifòm sou nou, epi nou pran zam yo, nou sere yo anba yon bagay ki fèt tankou yon kousen. Bagay matla ki fèt tankou yon kousen, nou sere zam yo. Epi, mwen ak ti jèn nan, nou soti, nou fè kou n konnen, men nan kay la te gen yon pèsonaj avèk yon ti pitit, plis papa ti pitit lan te la tou. Epi, nou fè kou n konnen, nou aranje nou, nou dezangaje, ki fè ke nou menm nou pa viktim, nou pa mouri. Yon espas kote ke nèg yo te gentan fin fè premye atak yo. Tout abitan kite zòn nan wi. Pou l fè yon lè se sèl nou menm kòmsi ki lage nan yon jeng wi. Aprè vin gen ranfò vin vini, swat vin pote ranfò, bagay sa yo. Epi pandan swat vin pote ranfò epi nèg yo vin envesti espas la epi tou ti bravo yo vin repliye. Aprè nou antre an kontak avèk swat yo epi nou endike yo kote ke nou te sere materyèl yo epi nèg yo rekipere tout materyèl. Ki zam ki pèdi? Zam ki pèdi yo, se 2 PTR. 2 PTR ki pèdi an, se PTR polisye t mouri an, polisye Polifront ki mouri an, misye se 28 èm paske nèg yo pran misye. Epi se yon lòt PTR ke yon polisye ki te pran bal.